Kijan nou ye la? E pa mwen semèn sa yo la, Shassy ap fè aktyalite avèk yon sex tape. Mwen anpil nan nou etone wi. Bon m di nou non. Nou wè nan zafè sex tape, e bagay nude k ap sot deyò, Shassy se yon lejann li ye wi nan domèn sa. Petèt entènèt la pa t poko rive tout kote oubyen smartphone, m pa konnen, e social media pa t poko elaji konsa, fè nou pa t okouran de sa. Men 13 an de sa, peyi a te bloke, Pòtoprens te bloke wi avèk sex tape Shassy. E se te petèt youn nan premye wi, e pèsonalite piblik ki te gen yon bagay konsa. Petèt, m pa si bon, m ap mande m si se pa sa tou te fè l vin pi popilè. Men e Shassy fè gòl sa deja wi, avèk koze sex tape la. Petèt nou pa t okouran nou menm. Men m di nou sa, sa petèt genyen 13 an de sa. Shassy te gen yon sex tape li te deyò deja. Epi rapidman apre sa, li te mete yon mizik deyò, li te rele mizik lan N ap chat. M panse ke Shassy se yon lejann li ye nan domèn sa. E m panse se youn nan premye moun, si m pa twonpe m, ki gon bagay, gon evenman, si nou vle rele l malere, si n ka rele l konsa, oubyen si se konsa nou wè l, e ki rive l, epi apre sa, li sot yon mizik, epi li vin trè popilè avè l. E m sonje, bon, epòk sa yo, nou te gon ti minimòm ki te rete, paske epòk sa yo, li te fè, li te prezante eskiz piblik li a tout moun ki te wè videyo a, a menm a moun li te akize te mete l deyò a. Ban m fè nou wè non, gen bagay nou p ap sonje. Ban m eseye fè nou wè sa. Wi, Shassy, èske ou vivan? Wi, mwen vivan, mwen la, mwen pa t lopital vre, sa se rimè moun yo t ap kouri sou atis nou an la. Nou toujou la, n ap kenbe, epi n ap travay tou. M travay anpil, m ka di m pa menm gen tan pou m pase tan lakay mwen, tan m se pase l nan tele an, la nan studio an. Mwen la, m viv, m ap travay toujou. Ok, e èske ou gen yon, piske la nou live, èske ou gen yon bagay ke ou ka di konsènan videyo a, èske ou gen, pa egzanp, santiman w, kijan w santi w, ke ou ka tou pwofite di kounye a? Bon, m ka di m te santi m mal, men kounye a m santi m byen paske m wè m gen fanatik mwen ansanm avè m ki toujou kanpe, epi m ap di nou ke videyo an se videyo m kite sou telefòn mwen, sou laptop mwen, tout bagay, yon moun vle fè m mechanste, li pran l li fè sa l vle ansanm avè l, se pa yon bagay m te vle yo wè, paske m pa vle pèsòn, m pa kwè pèsòn vle moun wè vi prive yo, konprann? Men, ekskize m, m ap di fanatik mwen yo, tout moun ki ansanm avè m, pou videyo an ke moun nan mete deyò a, m ekskize m pou moun nan, paske se li ki maledve a. Shassy bad, men pa anpil. Bon, e jan nou wè l la, e sa se te epòk e premye sextape Shassy te deyò. Bon, Shassy te pran san l pou l eskize l a popilasyon an, jan m di w la, sa se 13 an de sa, ou 12 ou 13 an de sa. E te gon minimòm nou te kenbe, ke nou pèdi, paske si n ap kontwole konbyen videyo moun ki deyò, konbyen sextape ki deyò, donk, pa gen bagay eskiz ankò. Bon, n ap just kite l mache. Deja li bay popilarite. E fò m di nou touswit, apre videyo sa fin, apre premye sextape li deyò, Shassy te sot yon mizik ki rele N ap chat, M ap chat. E m pral envite nou gade yon ti ekstrè ladan l, so n ap konprann, lè m di nou Shassy a se yon lejann li ye, donk nou pa renmen fatige nou pou tout vakam n ap fè pou videyo sa ap deyò a la. Ok, ann nou eseye regade M ap chat, si w pa t poko janm gade l, se premye fwa w ap gade l. M ap raple nou ke Shassy nou sot ap gade a la, nou wè e fizikman li diferan paske sa gen 13 an de sa, depi premye evenman sa te pase. Ann al gade non. Chak mwa. Peye lekòl la. Chak mwa. Peye l kat la. Chak mwa. Si pa gen kòb kite m, apre sa pa bipe m, pa tcheke m, pa pike m. Revoke imedya, ranplase imedya. Blackberry m san pwoblèm, pa gen nèg k ap ban m pwoblèm. Chanje pwofil mwen jan m vle, m BBM si m vle. Vye pwofil mwen m byen sexy, my name is Shassy. M poze a soutyen, m poze jan m vle, san kilòt, a kilòt. Yeah. Sou moto, m ap chat, sou Facebook, m. te M ap chat, premye, bon, èske se te premye mizik Shassy met deyò? Bon, antouka, mizik sa te deyò apre premye sextape li deyò. Èske sa ap deyò a la, nou pral gen yon lòt mizik, donk nou pa konnen. Donk, m te jis vle di sa paske mwen vin, m wè bagay sa ap fè yon vakam deyò a la, tout moun se Shassy, Shassy, dènye videyo sextape li deyò a. Bon, m te vle raple nou ke Shassy se yon lejann li ye nan domèn sa, ok? Donk, e tout moun ou wè k ap fè l la, Shassy fè l anvan yo, ok? So, pa gen enterè pou nou fè tout bagay sa. Donk, li te enpòtan ke nou te rafrechi memwa nou, paske ke nou vle, ke nou pa vle, avèk talan ou san talan, bon, Shassy se youn nan pèsonalite ki nan HMI la. Ou pa ka di l pa ladan, ok? Donk, se sa.